Priyè aswè du samedi 25 juillet 2020. Je me couche, je m'endors, car l'Éternel est mon soutien. Adorable Père céleste en Jésus-Christ, mwen beni non w, mwen egzalte non w, mwen adore w, beni swa Etènèl. Béni soit son saint nom. Gloire à ton nom, ô Dieu Tout-Puissant. Ô l'agneau de Dieu, gloire à ton nom. Mèsi pou gras ou. Mèsi pou chak benediksyon ke w te pèmèt nou te jwenn diran jounen an e diran semèn nan. Mèsi Senyè paske w te pèmèt nou te travèse jounen an san malè ni okenn aksidan. Ou pa t kite nou tande okenn move nouvèl. Nan moman sa, Dye Toupisan, nou mande w pou sa ki gen pwoblèm yo, pou sa ki an dèy yo, pou sa k ap soufri yo, o Dye Toupisan, nou mande w pou yo menm. Kote w te pèmèt nou te rive nan fen semèn nan, jodi samdi ki wikenn nan kontinye. Nou mande w ou va pran kontwòl lari a, ou va pran kontwòl chak fanmi ki gen pwojè pou sòti pou al de lye diferan. Nou mande w tanpri souple papa. Kouvri yo avèk pwoteksyon beni w. Kouvri yo Senyè avèk mizèrikòd ou. Pa kite yo tonbe nan tantasyon, pa kite ènmi an fè kou sou nou Senyè. Ou te pèmèt nou te pase tout semèn nan byen avèk menm pwoteksyon sa, si se volonte w, tanpri souple papa, kontinye kouvri nou. Nou di w mèsi Senyè pou tout sa ou te pèmèt ki te fèt nan semèn nan, ou te pèmèt nou te pale avèk fanmi nou, te pèmèt nou te rankontre avèk de zanmi ke nou te gen tan nou pa t wè, te pataje de pawòl, de konsèy espirityèl e sosyal. Nou di w mèsi pou sa, o Dye Toupisan. E nan moman sa, nou mande w padon pou fot peche nou yo, paske nou peche an palan, lè nou aji, lè n ap mache, anpil sa n ap fè, anpil fwa menm avèk yon rega nou peche. Nou mande w padon e nou mande w pitye pou fanmiy nou yo, pou pitit mwen, pou mesye marye m, pou tout antouraj mwen. Nou mande w gras, mizèrikòd osi pou lemonn antye. Nan moman sa, o Dye Toupisan, kote nwit lan ap rapwoche, nou mande w va akòde nou, Seyè, yon bòn nwit. Ou va akòde nou, o Dye Toupisan, yon somèy de reparasyon. Kote demen, si Dye ve, nou va leve avèk tout fòs kouraj nou pou nou kapab rann ou kilt, pou nou kapab al adore w, beni non w, glorifye non w, pou nou kapab louwe non w, ou menm ki Dye, ou menm ki Seyè dè seyè, ou menm ki pa gen anyen ki enposib pou ou menm. Dye de linivè, nou mande w tanpri souple papa, kouvri nou, voye dè zanj siveye sou nou menm jan w te siveye sou nou pandan tout diran semèn nan. Tanpri souple papa, pa kite nou sèl, se nan ou menm nou konfye. O Dye damou, tout glwa, tout louwanj se pou ou. Se konsa nou konnen ou gen tout pouvwa. Ou gen tout pouvwa Seyè e nou kwè nan ou menm. Se sa k fè se ou nou toujou rele. Se sa k fè se nan ou menm mwen kwè. Se sa k fè tout pèp ap toujou adore w e mete chapo ba devan w. O Dye damou, kote nwit lan rapwoche, voye Sentespri w dirije nou, voye dè zanj pran swen nanm nou pandan ke nou pral dòmi, pa kite ènmi an fè kou sou nou. Men siveye sou nou, ban nou espri de disèneman pou nou kapab disène vwa ou antre vwa mechan. E menm lè ke ènmi an ta abiye kòm yon zanj de limyè, ou va ban nou fòs, ou va ban nou disèneman pou nou pa pran nan pyèj. Delivre nou, Pè Sen, de tout sa ki mal, e nou remèt ou nwit lan Au nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen et amen. Mèsi Senyè.